Bonswa demwazèl. Sa w gen mesye? Kòman w ye? M anfòm wi, gras a Dye. Kòmsi w gen. Oh, sa k bezwen li k mache. Sa k bezwen li k mache, yo k bezwen w ap mache sou mwen. Sèvis la, ok. E se premye fwa wi m rankontre yon bèl ti zanj k ap pase nan zòn nan la. Èske w pa rete twò lwen la tou? M pa rete twò lwen non. Se vre? Kisa w genyen? Bon, e, se pa yon pwoblèm m genyen non. E se pa mwen ki ta vle fè sa, men se kè m. Se kè w? Enben kè w pa konn mezi pye l? Non, se pa fòseman mezi pye. Men se kòmsi m te ka di se lanmou ki triyonfe. Sa vle di sa m resanti a, kòmsi pi fò pou mwen pase m. Sa m di w la, sa vle di piske l pi fò pase m, m oblije di w li, m pa oblije tounen an kache. Sa w panse bebe? Oh. Bebe. Gade. Sa nan pye w la, kot w achte ti bagay sa k nan pye w la? Gad kanpe l epi li bezwen fanm. Se pa gade de bote fizik la pou gade, men kòmsi se sa ke mwen resanti a lenteryè la, e sa pou gade. Kenbe sa w resanti a pou ou, tande. Ou mèt kenbe l pou mwen, m pa bezwen l. M pral tou dayè nan wout mwen, m pral o kanpe m. Si m panse yon bagay serye ou t ap di m wi mwen. Si m konnen e pou sa m pa t ap kanpe non. Ban m di w, sa mwen di w la, m panse pi serye pase sa w pral fè a. Oh! Talè, ou konn kisa m pral fè a? Ki fè w di konsa? E pa fòt ou non, ou konn sa k fè w di sa? Ou konn sa k fè w di sa paske lè w te rele m nan m pa t al regle zafè m e m te kanpe pale avè w, e sa k fè w di sa? Si m pa t kanpe pale avè w, ou pa t ap di sa. Gade eta li, li bezwen fanm. Se yon bèl ti zanj tankou w. Ou pa konn mezi pye w? Nou menm gason nou toujou bezwen mete boyo ki twòp pou nou. Ou pa ka mete chache yon boyo ki mezi pye w? Oh baby, ban mwen di w, m panse w. Kèt, sa k pase la? Mezanmi! Bon, gad demwazèl la mesye. Antouka, m tou kontre avèk mezi pye m wi, daprè jan l di a la. Epi kòmsi m santi yon bagay ki vrèman trakase m pou li wi. Epi li vire do l ale. Epi tan sa k pi enpòtan toujou pou m te di l la, e kòmsi mwen pa gentan di l epi li gentan vire do l ale. Men antouka, m panse l gon jou ke m ka tou rankontre avèk li. Antouka, babay! Se konsa tou, m pa te ka. Kòm se nan zòn nan li di rete. M ka chèche wè avèk li yon fwa, m ka pale. M tèlman bezwen wè tonton la, men m ap chèche l la, m pa ka twouve l. Kote l ye la? Li pa janm chita lakay li. Ou mèt gen randevou avè l ou pa ka wè l. Wa Dantan! Wa Dantan! Kote l ye la? Bon, mache pou mwen. Wa Dantan! Wa Dantan! Wa Dantan! Oh! M rayi lè w ap fè m bagay sa wi, m rayi lè w ap fè m bagay sa. Ou sa m di w, sa m di w. M pa di w depi w ap chèche m nan raje a pou w mete lòt rad sou ou. Oh, kòman pou m mete lòt rad sou? Bon, m bezwen w, sa m vin regle a, e pa li m vin regle, m bezwen w. Penenpòt ou te bezwen m, jan w ap mache nan lari a, ti bagay dekòlte sa, mwen menm m pa dakò. Anben wa Dantò, anben se yon senp bagay m vin kote w, m pa te bezwen mete rad sou mwen fè tout bagay sa. Kounya la, m anba raje, m ap fè seremoni m, w ap pede rele m, wa Dantò, wa Dantò, sa pou w fè m, e w pa menm bezwen m. M di w depi w ap mache kote m anba raje a, fò w mete rad sou ou. Fò w mete gran rad k ap bat anba pye w, e mare tèt ou, fout ap vin avèk tèt ou tou lage, hein. Poukisa la m oblije fè tout bagay sa yo? Ou kwè e anba nèg ou soti la kounya ou vin pase kote w ap vin ban m manti la? Ki manti m ba ou la? Ou wè pou wè m bezwen w m rele w, m Ok, men mwen, men mwen, men mwen. Depi aprè m pa wè w kòman tout bagay ye? M kite w lakay e lakay pou m al. Dayè ou pa t gen dwa pou vin dèyè m la. M kite w lakay se lakay pou rete. On bagay m t al chèche deyò a bò kot on ti zanmi m deyò a la m di kite m tou pase m gentan konnen la m ap jwenn ou, ou wè m rele w m pa ka pa pase la ou wè m rele w. Kounya e se yon zonbi ou te kwaze m la kounya ou te pran move bagay kounya e lè ou ta pral fè m fè tenten la ou ta ban m pwoblèm pou mwen e lè sa m pral al achte vye bagay pou m al okipe w. M pa t ap gen anyen. Ou pa t ap gen anyen? Non. Tout bagay yo ap pwoteje m, m pa t ap gen anyen. E men mwen, pale avè m non, men mwen. M wè m pa wè w, m lakay la, m wè m pa wè w, kounya m te bezwen bagay deyò a la kot ti zanmi m nan, m oblije sòti, kounya m pase m rele w, ou nève sou mwen, ou stope w tankou o. Ou gentan byen konnen poukisa m nève, dayè m pa vle w mache konsa. Mete, mete, kote gwo, gwo, gwo rad ble a m fè pou a, e pa li pou mete? Anben. Bon, se lakay m te ye, ou pa ka mache chèche dlo a. Poukisa m oblije kostime m, mare tèt, nouris? Ou konn kote w ap antre? Depi se la w ap antre, fò gon jan pou ye. M al nan tout bagay sa, dayè devan la m ap rive, epi w tou ide l frape sou m, m di kite m tou rive la, wè m rele w. Kounye a w di pou m mete gran rad, pou m mare tèt, m pa nan mè, m pa pran lasentsenn. Enben, ou mèt al lakay, m ap vin jwenn ou. Enben oke. Ap mache dekòlte nan yon lari. Se ou, madanm pa m nan wi. Madanm pa m nan wi. Ap mache dekòlte nan yon lari pou pandan se Bondye fè m pa t kwaze m avèk Kounya la pou nèg la dwe m kòb mwen, li dwe m kòb mwen l ap fè m fè tenten. Chak lè m pase lakay li pou l ban m kòb la l pa vle. Kounya la al lakay li avèk zam la. Peyi a pa bon yo ka di e bandi m ye. Menm si m tire l la pou kòb la la m ap nan mawon wi. Kounya la al lakay al lakay li la fè maji la ou ta tchwe l. Bagay sa pa bon, ide sa pa bon non m pa ka tchwe nèg la pou ti kòb sa. Kounya nèg la dwe w kòb ou wi. Olye pou l ba w kòb la wi l ap fè w fè tenten. Ou vin fè travay la pou li pou l ba w kòb ou wi. W ap mache dèyè l. Li ba w randevou, li ba w randevou. W ap mache dèyè l. Yo, yo, Ayisyen sa, Ayisyen yo menn, pwoblèm wi menn, pwoblèm menn. Lè w retire moun nan nan pwoblèm, kòmsi lè w fè yon byen pou yo, se mal li vin, li vin, li vin tounen pou ou menn. Pa konprann menm non. Oh, Ferry. Oh. Sa k pase tèt atè? Sa k pase Ferry? Kòman ou ye, kòman ou ye zanmi pa m? Sa va nou? Oh, gade kote misye poste tankou se moun ki gon gran bwa ki danse nan mitan tèt li. Ou fè m wè dèyè la, m monte la, m pa t menm wè dèyè la. Sa k pase, sa k pase? Monchè, se yon nèg, ou wè m ap pale pou kont mwen la, se yon nèg ki fè m fè yon travay pou li. L ap fè m fè tenten. Chak lè m al lakay li pou l ban m kòb la, l ap fè m tenten. W ap pale de afè kòb men. Bon, kòm m panse ou pa mande m koze men, m ta di w se mwen ki gen plis pwoblèm monchè. Bon, ki pwoblèm ou gen la? Kòm se yon frè w ye, se yon zanmi w ye pou mwen, mwen m te ka toujou eksplike w. Ebyen, talè a la, m apèn kwaze avèk yon bèl ti demwazèl. M te ka di w li pèse kè m. Kòman l pèse kè w la, Ferry? A di m talè, premye fwa w kwaze yon moun, li gentan pèse kè w? Waw, bon, sa l ka rive, paske se lanmou ki triyonfe. An m di w la, men m te ka di w men. Lanmou triyonfe, yon moun ou fèk wè, Ferry. Bon, sa ka rive, sa ka rive. Ferry, tèt ou genlè pa lanmou. Kòman? Non, m panse li sou tèt mwen. Ou fimen pwèl ou? Kòman fimen pwèl la? Sa se m tonbe sou tèt men. Kite m eksplike w, monchè. Ou tonbe sou tèt? Se pa t ka gon konsèy w te ka pote pou mwen. Kòman pou m ba w konsèy pou yon fanm ou fèk wè? Ou gentan renmen, ou pa menm konnen, ou pa moun zòn nan? Men m te ka di w, m kanpe demwazèl la sou chemen. M eseye met ti pawòl sou li. Men m te ka di w depi demwazèl la li te refize konprann mwen, pase li fè tout bagay. M pa konn kòman w te ka ban m, te ka ban m kèlke ti konsèy de sa. Ki konsèy m pral ba w la? Ki konsèy m pral ba w la? On fi ou wè m pa konnen nan pet ki nan peti, kounya w ap mande pou m ba w konsèy. Sa m pral di w la? Non men se patnè m ye, se mwen w ap bay konsèy la. Ferry lanmèd tande Ferry. Avèk patnè w ye a. Ah, m panse se zanmi nou te ye. Èske m konn moun nan? M panse se zanmi nou te ye. Ou fè pou moun ou pa vin nan zòn nan lontan. Fuck you, fuck you man. M panse n ap wè, n ap wè papa. N ap wè tande zanmi. Tou gen pwoblèm mwen la. Mèd ankò tande Ferry. Nèg la pran yon moun. Apèn ou wè moun nan nan yon zòn, ou kè l gentan pèse. Kè l pèse. Èske mwen revoke misye pou bagay sa di a la? Kè l pèse. Mesye, m ap plenyen pwoblèm mwen, kòb moun dwe m, lòt la vini, m panse yon bon bagay li genyen, l ap pale m de fanm li wè ki pèse kè l. Kòmsi jan Johnny fè bagay la, jan l fè bagay la li vini pran zonbi m, se derespektan sa. Tonnè kraze m, mwen menm m pral nan teritwa l la, m pral pou li mwen menm. M pral pou li. Johnny! Tonnè kraze m, e derespektan, e pou m pa ka gen zonbi m pou Johnny vini pou l pran m, mwen menm m pral demontre Johnny kiyès, kiyès ki wa dan twò. Tonnè kraze m. Johnny e pou w vini soti! Soti kote w ye a! Johnny, soti kote w ye a! Nan teritwa m nan konsa la. M pa konprann. Ou pa konprann? Talè w pral konprann, gason. Talè w pral konprann. Sa k pase la? Talè w pral konprann sa k pase a, ebyen sa k pase a, se yon ou pran la, ou pran nan teritwa mwen, epi m vin chache nan men w. Gad yon tenten mesye, m pa konprann. Mwen menm, m pa wè kòmansman pawòl sa, m pa wè finisman l. Ou pa wè kòmansman pawòl sa, ou pa wè finisman l, talè w pral konprann. Patizan ban m kòb la. E pa mache sou mwen non! Pa mache sou mwen. Pa mache sou mwen. Ban m zanmi m, zanmi. Sa w radòtè w gen la? Frekan, hein? Monchè, wè, ban m di w bagay. Ban m di w. Tande byen. Wè pou amitye ke m gen ansanm avèk ou, bat pou amitye a pa kraze. La pa gen amitye la. Wè mwen menm? Pa gen amitye la. Tande, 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 ban m di w bagay. Wè mwen menm m di sa, m gen de vizaj. Youn lari, youn salon. Wè la a, m itilize salon an pou m pale ansanm avèk ou. Men di moman ke ou deplase, ou kite bòn ou patizan, mwen menm m ap fout ou vizaj lari a. Se konsa m ye. Se konsa m ye wi. Kòman ou vle pran l la? Mwen menm se zonbi a m vin dèyè lanmou la, Johnny. W ap pran mwen jan w vle a. Kòman m vle pran l? Wi. Bon, wè, m pa konn a kisa ou menm ou pral fè m bay zonbi sa. Bon, mwen m pran l, m pran l nèt! M pran l nèt! Sa, repete sa w di ankò. M pran l nèt! Johnny, ban m zonbi a. Sa w anvi fè? Johnny, ban m zonbi a. Sa w anvi fè? Tande, sa w anvi fè? Ou anvi met do m atè, m pa konprann. Se mwen k twòp pou tè a wi. Se mwen k kalbas gran dyòl la wi. Bwa grate mwen menm agoch, mwen menm adwat, menm kout bwa a wi. Kyès wa nan twa tou, Johnny? Kyèt manman wa nan twa. Kyèt manman tou, Johnny. Fè sa w fè a. O non de mèt akwe! Mèt Èzili nan twa, Èzili nan je wouj, Èzili mapyann. M pral fè w respekte m. O non de bwa gede nibo! M pral moutre w se mwen sa. M pral fè w respekte granmoun. Kenbe sa! Gyèt manman w! Leve! Leve pou w vin pran bwa! M ap fè w respekte moun. Chak moun gen teritwa yo. Ou fout kite teritwa w vin la, sa w vin fè la? Kiyès ki te ba w pèmisyon pou w te antre la? Johnny ou frape m! E mwen k frape w la. M ap fè w aprann respekte granmoun. Johnny ou frape m! Wi, wi. Kalbas gran dyòl la k frape w la. Twòp pou tè a k frape w la. Sa w vin fè? Kenbe sa nan men w! Frekan! M ap fè w konn kiyès ki wa dòtwa. Leve jenn gason pou pran bwa. Leve! Frekan ou pran zonbi m. Hein? M ap kaka. W ap kaka, ou pral kaka! Leve. Frekan, derespektan. W ap kaka, w ap dyare sou, w ap dyare, w ap kaka, w ap pete. Eyy! Fout! Talè w pral konnen. O non de Sen Michel. Ou mèt rele tout si yo nèt! Anyen p ap fèt la. O non de Bwa Gede Nibo. E mwen k la. Twòp pou tè a. Nou menm ki di, di moman ke m fatige. Di moman ke m an danje. Fè apèl avèk nou. Ebyen chwal nou nan pwoblèm. Zonbi m! Gyèt manman w! E la. Gyèt manman w! Ale la, e mwen k la, twòp pou tè a. Fout! Krazèt la. Timoun nan mande gwo bòcho a fout li nan de pla menn! M ba ou l nan de pla men w! Tande wa dantò. E mwen k la. Kriminèl la. Twòp pou tè a. Men ni. Frekan! M ap kite w la pou santi! Ban mwen. Gèt manman w. Echèk pou mwen tou.